Bonswa a tout popilasyon ayisyèn nan. Non pa m se Krisla. E Teriel, avan w vin fè emisyon, fò w bwose bouch ou, fò w bwose djòl ou. Ou ka pa bwose bouch ou, ou ka pa bwose djòl ou. E mwen menm, w ap pale de yon sexy ki nan 400 mawozo. M panse jodi a se Matisan kraze 400 mawozo ladan. Pase 400 mawozo vin goumen anndan Matisan kont mwen. Nèg Vilaj, nèg Gran Ravin, nèg Ti Gabriyèl, nèg Bèlè vin goumen kont mwen. Yo kontinye ap goumen kont mwen anndan Matisan. M pa kwè si ta gen yon kidnapè, yon vòlè anndan 400 mawozo, e mwen menm li ta vin jwenn. L ap vin jwenn nèg ki konn fè kidnapin avè l, nèg ki konn vòlè avè l. Teriel, m pa konn fè kidnapin, m pa konn vòlè. Ok, m pa konn fouye moun. Ok Teriel, kòm nou menm anndan peyi a nou jounalis, e nou ranse a djòl nou jan nou vle, On peyi ki pa gen lwa ladan, kòm w al mawon kote w al mawon an, ou ka kanpe w ap di sa w vle, men m pa konn fè kidnapin, m pa konn vòlè. Ok? 23 zan m ap goumen, m ap goumen kont kidnapin, m ap goumen kont nèg k ap vòlè, nèg k ap fè kadejak. 23 zan. Ok? Teriel, epi tou si w te serye konsa, se pa Rony Colin k t ap patwon w. Si w te serye konsa, pa Rony Colin k t ap patwon w. Patwon w lan pa klè. Ok patron lan pa klè. 90 pousan gran nèg Ayiti e vòlè yo ye. Yo fè kòb yo lan vòlè. Patron lan se mach se dilè dwòg li ye epi tou patron lan se vòlè tè. Ok pa vin pale la. Nou pran nèg geto tankou bwa dan nou kankou nèg geto men gen nèg geto ki pwòp ke nou. Mwen menm Krisla m pwòp ke anpil nèg anndan peyi sa. M pwòp ke anpil nèg anndan peyi sa. Si w te nèg serye konsa monchè pa Rony Colin tap patron monchè. Yow ou pa konnen m pa ranse sou mwen. Pa ranse sou mwen. M son nèg ki bati lavi m lan fè biznis. Ok m pa vòlè m pa zengledou m pa kidnapè. Ok si w ap chache vòlè w ap chache zengledou w ap chache kidnapè ou pa vin sou Krisla. Ok m pa gen foli sa yo. 23 zan m ap goumen kont vòlè, kont kidnapin m pa gen foli sa yo jodi a. Gen enfòmasyon ap bay chache konnen. Chache konnen m. Paske nou menm jounalis nou prè la pou n pale sou anndan nèg geto epi tou nou pa pwòp. M konn anpil jounalis anndan peyi a pa pwòp. Anpil patwon jounalis yo e vòlè yo ye. E lan vòlè yo fè kòb yo, lan vòlè kay moun, lan vòlè tè moun yo fè kòb yo, epi tou yo vin fè radyo pou klin non yo. Ok? Pa vin pale de mwen. Sexy w la si l al nan baz vòlè w la konn kote sexy w la ap ye. Krisla pa resevwa ni vòlè lakay li ni kidnapè lakay li ok baz. Ok frè. E m salye tout moun Fontamara, tout moun Matisan, tout espesyalman moun twazyèm nan. Si w moun wè m pale konsa eskize m. Wa padone m ok. Se te Krisla. Krisla a parlé. Krisla defann li, paske quand on accuse quelqu'un ki ta yon pwòch Krisla e ke li ta pwòch 400 mawozo tou, e ke Krisla an retou li menm di ke mesye 400 mawozo yo ap batay anfas li, ebyen sa allait susciter une réponse. Paske lè Krisla fè referans a mesye 400 mawozo k ap batay kont li, e rival dirèk li se Izo ansanm avèk Ti Lapli, ebyen l'un des concernés li voye yon voice sou rezo sosyo yo tou, e voice sa, m ta kapab di gen anpil envektiv ladan ni tou. Tande byen, nou pral tande sa Izo ap di a, paske se Izo ki a pri la pawòl pou reponn a Krisla nan yon seri de pwen, e ke lè w fin tande voice sa, w ap di tèt ou, humm! Menm lè yo ta anonse lapè sou Matisan, humm, m pap fye zòn sa paske lè envektiv yo di, yo deja di. E pa bliye, nèg sa yo, Izo e Krisla m gen enpresyon ke sanble pa gen anyen k ap fè nèg sa yo byen ankò. Ann tande Izo ki li menm ap reponn Krisla sou kèk pwen li evoke nan voice li a. Ok, m ap salye tout moun ki pral tande voice sa. E na eskize m pou mo k pral repete yo, pèp la. Na eskize m pou mo k pral repete yo. Paske gen yon ti grapyay ki fon deklarasyon, semèn pase l te pale, m pa t okipe l, m gentan wè tout moun gentan vin dekouvri misye paske je misye chèch anpil. Yon ti chen lan Fontamara k rele Krisla. Misye ap mache kanpe kamyon moun nan Fontamara. Li gon vòlè kamyon moun, antre anndan Fontamara ansanm avè yo. Li gon pakèt nèg nan lari Fontamara k ap mache pran kòb lè machin k ap pase. Al bò lari a la, n ap jwenn tout nèg misye yo kanpe lan Fontamara. Kiyès k ap dirije Fontamara? Izo t lan Fontamara? Manno t lan Fontamara? Ti Lapli, Bougòy, nèg sa yo t lan Fontamara? Men m twouve, m twouve je w chach anpil menn. Pou w ap di w gen 23 zan, w ap goumen kont vòlè. On evade w ye, si gen moun ki pran w pou bon moun, lè yo t arete w la, di m poukisa yo t arete w? Yo t arete w paske w t ap bay moun levanjil? Ti vòlè. Ti vòlè an kachèt. Ou sanble yon ti moun, ou sanble yon nèg lè w te piti, ou te konn ap pran kòb anba tapi, anba tapi kay manman w. Hein? Ap, epi plede. Yo te mèt te anba baton, m gentan santi ou t ap plede. Paske je w chèch anpil menn. Kiyès ki nan Fontamara k ap vòlè bagay moun yo la? Ok, tout moun nan twazyèm nan te konn Vicky. Poukisa Vicky t ap goumen? Vicky t ap goumen kont vòlè, kont vòlè nan twazyèm nan. Yè, lè sa Vicky ta minista bagay sa yo. Lè alepòk, ou t ap fè zak, Gravin t ap fè zak. Gra, lè a, lè sa Vicky t ap tiye, li t ap tiye nèg Gravin, Vicky t ap tiye nèg Tibwa. Poukisa Vicky t ap tiye nèg ou yo? Pa pou vòlè bagay moun? Ok, Vicky vin konvèti, Vicky al bay levanjil nan Tibwa, èske w pa touye l? Lè w fin touye l, Gran Ravin pa mande w tèt la? Èske w pa tou voye tèt Vicky bay Gran Ravin? Poukisa w te voye tèt Vicky bay Gran Ravin? E pa pou vo e? Poukisa w te voye tèt Vicky bay nèg Gran Ravin? Lè a Vicky t ap goumen kont nou pou vòlè, pou vòlè bagay moun. E dènyèman la ok, pandan w nan pouvwa, ok w gen pouvwa k ap sipòte w, pouvwa dèyè chanje w, yo pa ka chanje w paske chat ret chat. Atout ou gen sipò cha, ou gen moun nan leta ok k ap sipòte w, Ou toujou ret chat, ou toujou ret mimi. Wè, ou toujou ret mimi. Lè w te nan lame ti manchèt, nou t ap touye moun. Ou sonje yon masak nou te fè? Lame ti manchèt sa l te ye, yon baz pastè l te ye, te konn bagay moun yo t ap vòlè nan vil la. Lè a Gravin e kont vòlè l t ap goumen wi. Gravin t ap goumen kont vòlè, lè a Gravin t ap goumen kont ou pou vòlè, pou manyen bagay moun. Kounye a la lè w ap pale, yon moun ki pa konnen w, paske yo pral pran w pou moun serye. W ap pale, w ap pale ak grapyay parèy ou a, koke k ap fè emisyon an, pale ak grapyay parèy ou a. M tande w ap di 400 mawozo bay, bay ranfò, 400 mawozo ap goumen, ap goumen kont ou Matisan. Ban m fè, ban m di w ti bagay grapyay. M pa gen okenn moun ki vin ban m ranfò nan Matisan, tande frè. Ou tande? M pa gen okenn baz ki vin ban m ranfò nan Matisan. M ap goumen yon ti grapyay sal tankou nou pou m ta bezwen ranfò m ta goumen ansanm avè nou. Bon n pa ka goumen avè m m pral bezwen ranfò. Lè w be, ou konn, ban m ba w. Ou wè lè w bezwen ranfò? Ban m ba w lè w bezwen ranfò. Pou m ta bezwen ranfò pou ou, e sèl ti kòmsi w te fè yon pwa, bagay nan balans lan oke. Bon, ou menm ansanm ak tout grapyay, karavàn, k ap ba w ranfò, nou, ansanm ak tout blende sa yo, k ap ba w ranfò a, Nou pa fè pwa. M te mèt pran nou 10, nou 10 ti sa yo, m mete l nan blendè m, nou pa ka ban m yon bon, yon bon, yon bon vè ji nan kwen an. Nou pa ka ban m yon vè ji. Pandan m ap prepare kanaval mwen, kanaval m ap soti pita, ti chen sal sou moun nan fè m vin pale lèd. Nan eskize m moun yo pou voice sa m fè a, yeah, paske pawòl yo, m gentan konnen pawòl yo pike. Men kite m pale a chen an k ap pran pòz moun li. Ou pa moun. Tout moun konnen w pa moun. Ou mete, e, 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 Ou met Pierre Richard devan lan lari a ansanm avèk Diego vòlè sal ap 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 kanpe machin nan fontamara poukisa nèg yo kanpe machin sa pou yo fè machin yo kanpe yo a gad jan je misye chèch wè misye menn rizyèz la wè rizyèz sa yo e nèg sa yo e nèg sa yo kap fè pale mafya mal la e nèg a zam mal ou ka di ou gen ou gon zam ilegal nan men w deja epi je w chèch ou gen doub ou gen doub pwoblèm wi ou pa wè mwen lè m fè yon bagay m kanpe dèyè l m di wi e mwen k fè l An pandan m gen zam nan menm ok zam mwen ilegal pou jem chach ankò la m gen doub pwoblèm wi. Ti limena Nou konnen w tande ti limena ti limena poze tande poze m konn dosye w e lòt e moun ki pa konnen w k ap pran pou moun moun sal parèy ou k ap pran pou moun kamyon ap kanpe nan fontamara poukisa w kanpe yo e chak machin ki pase chak machin ki pase nan matisan ki pase nan zòn anlè a, nèg yo ap fouye yo. Eske e nèg gravin ki la? Eske nèg vilaj ki la? Gad jan je misye chèch. Vicky t ap goumen kont ou pou vòlè bagay moun. Wè, Vicky t ap goumen kont ou pou vòlè bagay moun. Eske w pa tiye Vicky ou voye tèt lan bay gravin? Kijan gravin te fè alye w alepòk pou ap voye tèt moun bay gravin? Pou tiye yon moun pou voye tèt la bay gravin? Alepòk Gran Ravin t ap fè zak tou. Poukisa w te voye tèt la bay Gran Ravin? Wi, wi, si w ap goumen kont vòlè, poukisa w tiye yon moun, ou voye tèt la bay Gran Ravin? Moun sal. Ou wè nou menm, kòm e lach ou ye, Ann fin a domèn bandi a non, domèn kòmsi nèg a zam ilegal la. An nou tout pran lari a n mande moun yo on yeah, nou mande moun yo kòmsi pou moun yo fon poze lakay yo pou n pran lari a non, pou n rezoud pwoblèm nou. Paske m santi fò m ta wè anfas mwen an la pou m ap wè, pou n ap tire kout bal, lè n fin tire kout bal pou n len kwaze a lòt pou m fè w kite je chèch. Ti limena. W ap pale a moun sal parèy ou a k ap ranse, ki pa renmen Ayiti menm pale a moun sal parèy ou a. Ou tande? Ti grapyay tankou m ta m ta bezwen ranfò pou m ta goumen a sa yo. Di, di, on jou ou p ap ou p ap sou gouvènman w. Ou p ap gen aksè a cha. E cha ak fòs ou. Depi m nèk plonje sou ou, e cha ou rele kouri vin ba w ranfò. Bann grapyay. Lè Gravin t ap goumen kont nou, chonje masak nou te fè? Nan lame, lè w te nan lame ti manchèt? Chonje, ou te nan prizon. On vye evade w ye. Di m poukisa w te nan prizon non. A misye, je, an m poze la. Ban m poze la, moun yo eskize m moun yo. Moun sal. Ti grapyay. Ap pran pòz, ap pran pòz bon moun ou. Moun a kè, eey, an gad figi misye menn. Figi misye menn. Invective, effet boomerang, tout est dit à travers les voices. Finalman, n ap poze tèt nou kesyon pou n di, kilè